Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Vwa enfòmasyon. Byenvini sou chanèl sa ki se Vwa Enfòmasyon. Jodi a nou pote enfòmasyon pou ou nasyonal. Jodi a nou pral pale de anpil bagay. Abòne pou ka rete konekte avèk nou pou enfòmasyon sila. Bwa mare nan Maryani mes chers amis! Moun disparèt, moun boule, anpil moun mouri, kay boule, moun ap dòmi nan lari, se rezilta gè sa a. Nan lide pou enstale yon chèf nan Maryani, ke mesye yo se sa ke yo kite pou malere, malerèz. Imaj yo pa bèl ditou, nou pral ba ou gade, nou pral live anndan Maryani, mare dan w paske imaj yo, yo pa bèl ditou. Yon lòt bò, Penitansye Nasyonal, ou pral sezi gade epi tande kisa k ap pase anndan prizon an, gason ak gason, ou sèlman bezwen 150 goud pou jwenn yon gason parèy ou pou ouvè kò yon kote. Si polisye kwaze w ap frape, y ap pran w mete nan lòt chanm pou w ka pi alèz pou w mete nan kò w. Hum! Li fè 22 mwa anndan, l pral eksplike w kisa l viv, kisa k ap pase anndan. De bagay ke w pa janm imajine mes chers amis. Nouvèl yo anpil ralon chèz pa prese, nou pral fè devwa nou kòm dabitid nou pral vide enfòmasyon sou ou. Gwo bonjou, gwo bonswa, bèl madam, bèl mesye kouman nou ye? Non pa m se Wisly Jean, depi wè m parèt lakay ou, pran yon chèz m apiye m, si w pa jwenn bon bout blòk, kite m fè devwa m, m ap jis vide enfòmasyon sou ou. Man pitit mare senti! Gwo rèl nan Maryani mes chers amis. Moun disparèt! Yo pa janm konn kote yo jiskaprezan ap pale avè w la la a. Anpil moun mouri, kay boule, moun ap dòmi nan lari. Donk, men rezilta batay sa a ke mesye yo te inisye nan lide pou te vin enstale yon chèf nan Maryani. Moun Kafou te di yo pa pran l nan men yo, mesye Karavàn yo riposte, men nan kisa malere malerèz tonbe. Mare dan w pran kè, m pral live, m pral ba w gade kòman sa li ye anndan Maryani. Men mare dan w paske imaj yo pa bèl ditou. Avan menm ke m ba w gad kòman sa li ye nan anndan prizon nasyonal, anndan penitansye padon, ou pa t janm imajine sa w pral tande yo la mes chers amis. Gason ak gason, depi w fenk parèt se sa k di w bonjou, bonswa. E si ou pa twò jèn jan, w ap bezwen sèlman 150 goud, w ap jwenn yon gason pou yaya kò w. Si yon polisye kwaze w menm, o o, ranje kò w. L ap ba w yon espas ki pi laj pou w met nan kò w, se sa sitiyasyon an ye anndan penitansye nasyonal mes chers amis. Ou pa sove anyen? Ou pa sove anyen? M pa viv byen. Pase zanmi pa m. Bon, sa m ka vle bay leta, sa leta konn sa k viktim. M pa konn sa leta ka fè pou mwen. Sa vle di ke mwen nan lari, madanm mwen nan lari, pitit mwen nan lari. M debwa, men sèl sa mwen eseye pou mwen fè. Konsa w sove? Wi, se sa. Tout bagay boule nèt. Tout bagay, tout bagay nèt boule. M pwoje m pa te gen pou m ta pran. Tout bagay boule nèt. Mèsi. Kay mwen brile, tout bagay mwen brile. Menm yon ti pitit k ap viv nan zòn avè m, menm li pa gen yon grenn rad. Depi e rad menm mesye a tout brile nèt. Se yon moun ki ban m yon rad pou m met sou kò m. E nan lari m ap dòmi a ti pitit. Depi dimanch, m ap dòmi nan lari. Konbyen bagay ou pèdi konsa? Tout bagay mwen nan kay mwen, menm anyen m pa sove. M pa sove veso, m pa sove matla, m pa sove kabann, tout bagay mwen brile nèt. Konbyen timoun ou gen? Sal a manje, yon sèl timoun. Depi kilè w ap viv nan zòn sa? Dimanch. Depi kilè m gen 20 an nan zòn nan. Anfèt, ou genyen ki boule a, èske se yon fanmi ou? Mwen. Pase mizè, moute ranblè pou m fè ti kote a pou m dòmi, kounye a, e sou vini yo boule, yo mete m deyò. Kounye a, kote w ap dòmi? Kounye a m ap dòmi nan limit ray la. E sou lari a m te ye, yon sè legliz ki fè m zèv, li ban m yon ti kote pou m dòmi. Men l di m e pa pou lontan. Avèk tout pitit ou a mari w? Wi. Si gon mesaj ou t ap voye bay leta, kisa l t ap ye? Bon, mesaj m ta voye bay, mwen pa gen kote, mwen ta bezwen èd. Mwen ta bezwen èd paske m pa gen kote e m pa gen kòb nan men m pou m ta fè m yon kay, m pa gen kote pou m viv. M ap viv viv tankou yon bèt. Pi rèd ke yon bèt, paske m pa gen kote pou m viv. Kisa w t ap fè pou manje w ap fè? Ti manje kwit mwen m konn fè. Ti chodyè a legim mwen konn fè. Pou m viv. Tout ti, menm ti monnen m, bagay m konn fè ti mouvman yo, tout boule. M pa sove anyen. Se menm sè sa a ki pran m, ki ban m 2 jou dòmi ak se li ki ban m rad pou m met sou kò m. M pa sove anyen. Pitit mwen tout nan men m bò lari a, se moun k ap fè m sèv. 3 me 87, fò ke m gen 34 an la. Men, depi lontan, mwen menm m pa janm konn anyen mouri. Bò isi a pa janm resevwa okenn anyen. Se ke nou tout bò isi a, si nou konnen yon moun pa bon moun, nou pa menm nou pa viv bò isi. Se konsa nou viv bò isi a depi lontan, se konsa nou viv. Men mwen menm se la pou mwen degaje m, se dega m konn fè depi lontan ak tout madanm mwen, pitit mwen. Se la nou toujou viv paske m pa konn achte sa. Sa m pa gen, m pa pran de mwen, kote m pran abri sou li. Men ladan tout mèb mwen, tout bagay mwen, tout se ladan. Se ladan m ap viv, pa ladan non. Mwen bay dimanch lan, mwen pote ti kòb bay timoun yo, yon zanmi m te sitèlman gen tire bò isi an. Kounya m pa t ka kite timoun yo la paske se yon abri li ye m pa vle pou timoun yo resevwa bal la. Kounya gaz a la men, zam a la men. Kounya yo di mesye, mesye, sa w fè la menm paske diabo la e pou mwen li ye. M pa ka kite la. Kounya yo di kwa yo di talè la w ap se pou mwen gaz mwen ap voye. Èske w konn mwen annik wè yo pran alimèt. Mwen gade wè tout kay yo pran dife. Tout bagay mwen nan, m pa sove anyen mwen menm sèl mayo sa sou mwen avèk pantalon sa sou mwen tout mwen. Bon, mwen menm senpleman sa m ka di pou leta te ka ede m paske li wè se yon malere m ye, m gen 8 pitit sou kont mwen ki lekòl, wè sa m di w la, e la mwen ye m pa konn ki nan kote m prale. Sa m te ka di pou leta te ka ede m nan sitiyasyon ke m ye a la. Se la w t abite? Nou menm yo boule kay nou poutèt nou inosan. Bon, m pa ka di yo boule kay nou poutèt nou inosan paske e pa sèl kay nou k boule. Men, yo boule kay mwen depi avanyè. Se manman m ki te avè yon ti chodyè cho sou tèt li ki t ap fè manje. Li oblije pa ka degaje l ankò. On ti machann alèkè. On ti machann alèkè, la li konn vann. Tout bagay li boule, menm vye kabann yo. Depi avanyè, jan nou wè m nan e konsa m ye. M pa gen rad pou m mete, la m te abite. Bon, kay mwen boule. Depi kilè ou t ap viv isit la la? Bon, m gen, m ap viv isi a depi 2009. Kay sa ke w te abite a, pou ou li ye oubyen anfème ou te anfème l? Sa e kay manman m menm, nou redi pote ti bouret sab, ti sak sab, ti bokit sab sou tèt nou pou n fè lakou a, pou nou abite la. Kay la se nou menm ki fè l menm. Kote manman w pou kounya? Bon, manman m anba mèje, li pa ka vini nan kay la jan l ye a la. Ki bò w dòmi pou kounya? Bon, m dòmi kay zanmi. Fas a sitiyasyon sa, di nou non kòman w ap viv pandan dènye jou sa yo la isit la nan zòn nan? Bon, pandan pou le moman la, m p ap viv byen menm. Pase m p ap viv byen menm. Pase mwen menm se pechè m ye. Se nan lanmè a m degaje m. Jis m pa ka desann anba isi a pou m al degaje m, pou m al kenbe ti pwason pou m fè degouden m. Mwen, nèg yo boule kay mwen, Bon, si e pa bon byen, e bon mal. Sektè de. Gen moun ki sibi l men pa tout moun. Fòk ou asepte. Tankou lè w fèk rive nan prizon an, yo ka fòse w fè masisi. Ah, yo fòse w fè masisi? Yo ka fòse w fè masisi. Lè w fèk rive. Ok. Men tan apre 2 semèn. Bon, sa te rive lòt kòlèg paske nou te rive plizyè, gen lòt kòlèg nou yo te arive fè sa, men nou menm nou toujou swa tou, nou te move, nou te bat moun nan. E sa k fè nou menm nou te rive prèske pou n ta pran kou, men nou pa rive pran kou, nou pran vakam. Sa vle di ou pa ret a ekip ou anndan penitansye, se sa k fè yo pa fè masisi. Depi ou pa ret a ekip ou, ou p ap gen, ou p ap nan jan de vi sa. Men kiyès ki fè l? Èske se prizonye? Lòt prizonye ki anndan an deja. Lòt prizonye ki deja anndan an. Non, lòt polisye pa nan sa. Men kisa polisye fè? Lè sa rive? Lè polisye wè sa, sa k gen? Li pran nou de a, se nou de a k fè l. Li voye nou de a nan lòt chanm, disponib pou n al degaje nou. Pou n al kontinye frape. Pou n al kontinye, si nou vle, si nou pa vle, chanje. Sa vle di yo aksepte sa k ap fèt la? Bon, m mèt di w, aksepte ou non pa. Se pa li, e pa yo k fè yo fè l, se yo menm, se yon chwa yo chwazi fè l. E pandan anndan an tou, se pa yon fòk pou di w al fè l non, men depi w bezwen fè l, papa gen nèg ki la disponib. Peye kòb ou. Jan w wè deyò a ye la, 150 goud. M te kite l lontan anben anndan l 150 goud. An, ou peye, prizonye yo peye pou fè sa? 150 goud. Men chaje pederas anndan prizon an. Gade, gon kote yo rele admisyon 6. Chak nèg wè nan ti kazye, menm jan, ti kazye yo menm jan a yon semityè. Yon plas kav. Li pran 2 moun. Menm tout moun sa yo tou plase. Ay madanm a mouche yo. Madanm a misye. E sa k fè n ap mande Leta pou l pran responsablite l. Gon seri de bagay pou lòt moun pa viv yo. Paske jan vi a ye a l pa bon. Ou pa gen dwa nan prizon, ou pa ka manje, ou pa ka dòmi, ou pa ka jwenn dra pou ranje kabann. Nèg yo dra, se biznis dra y ap fè. Yo di w telefòn pa antre anndan. Se anndan an, w ap pa gon, mwen m pa wè kote gen pi gwo konpayi ke penitansye. Men ki bò telefòn sa yo pase? Yo di telefòn pa antre anndan poutan se anndan an telefòn antre, anndan an kokayin antre, anndan an dwòg antre. Pandansetan, leta di w konsa, l ap met moun nan prizon. Men si w ap met moun nan prizon pou dwòg, ou pa ka ap vann dwòg. Si w ap met moun nan prizon pou telefòn. Kiyès ki vann dwòg yo? Leta k ap vann dwòg. Bon, e leta k antre dwòg, prizonye a gon pa l fè. Nan di leta, polisye yo k antre a dwòg la? Anben, polisye k antre avè l, si e pa t polisye kòman yo t ap fè, yo t ap fè antre avè l? Men BK, nou te nan lari t ap batay pou yon revandikasyon, jiskaprezan bagay yo rete de menm wi. Jiskaprezan, menm, pa bliye m di nou ankò, gon chasè ki kwoke, li te kwoke anndan palè nasyonal, nou t ap mande pou yo retire l. E tout moun te wè chasè ki te kwoke a. Nou te wè sa k te nan chasè sa a. Se yon chasè ki te gen tout kalite matyè nèt ladan l ki te Jovenel Moïse. Jovenel Moïse arive tonbe. E m di tout moun k ap mande jistis pou Jovenel, mande jistis pou Jezi Kris ki te mouri pou nou.